Amis, frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. D'une façon spéciale, nou salye nou trè fò maten an nan non Jezi gen tout pouvwa. M di Bondye mèsi paske l fè m dòmi mwen leve. Se yon gras espesyal. E avan ke nou antre nan mesaj pawòl Bondye a, nou pral antre dan lapriyè. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la. Nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche n, menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Akonpaye nou, kache nou, kouvri nou maten an, pandan ke nou pral pale. Jete benediksyon sou chak frè, sou chak sè ki pral tande mesaj sa a. Kache nou, kouvri nou, fè nou gras, pandan ke nou pral pale. Se lapriyè n adrese devan w, o non de Jezi. Amèn. Tèks ke n ap pataje, se Lik, chapitre 6, le vèsè 20 jisko vèsè 21. Lè sa a, Jezi gade disip li yo, li di yo, Benediksyon pou nou menm ki pòv, paske peyi kote Bondye wa a se pou nou li ye. Benediksyon pou nou menm ki grangou kounye a, paske n a jwenn manje an kantite. Benediksyon pou nou menm k ap kriye kounye a, paske nou pral nan kè kontan. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Sijè mesaj mwen pou maten an, pito w soufri ak Kris, demen w a soulaje. Pito w soufri ak Kris, demen ou va soulaje. Li enpòtan maten an pou m di w, si tout lè fwa w ta nan yon sitiyasyon difisil, se akoz de levanjil, fè kè w kontan. Si tout lè fwa maten an ou ta imilye akoz de levanjil, fè kè w kontan. Si tout lè fwa maten an yo ta vle pase w nan rizib, pase w nan betiz, imilye w, fè w wont akoz de levanjil, fè kè w kontan. Paske se benediksyon pou moun k ap soufri pou Kris, paske demen y a rejwi. Benediksyon pou moun ki pòv, paske peyi kote Bondye wa se pou yo li ye. Konbyen moun maten an ki rekonèt peyi kote Bondye wa se pou li li ye? O dènye jou, tout moun ki pòv an espri, lè l di pòv an espri, ki ap chèche lapawòl, ki ap chèche konnen laverite, ki ap chèche konnen sa ke Bondye di, ki fou pou lapawòl, enben, benediksyon pou moun sa yo, e wayòm Bondye a o dènye jou se pou yo li ye. Benediksyon pou nou menm ki grangou kounye a, paske n a jwenn manje an kantite. Ou p ap janm swaf ankò, e w ap jwenn manje an kantite. Benediksyon pou nou menm k ap kriye kounye a, paske nou pral nan kè kontan. Benediksyon pou nou menm k ap soufri jodi a, nou pral rejwi demen si Dye vle. Benediksyon pou nou menm lèzòm rayi nou, demen si Dye vle, nou pral rejwi, nou pral nan laglwa. Mwen konseye w maten an, si w ap soufri pou Kris, demen w a soulaje. Si w ap soufri pou Kris, pran kouraj. Si w ap soufri poutèt Seyè a, pran kouraj jodi a. Sa va fini. Asepte soufrans lan kòmsi l te dous, paske li p ap dire pou lontan. Pito w soufri ak Kris, demen w a soulaje. Ke Bondye beni w maten an. Ke Bondye fè w gras. Ke Bondye kouvri w, afin ke w va pase yon bòn jounen dan le Seyè. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi, se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche n, menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Akonpaye nou, kache nou, kouvri nou, fè nou pase yon bòn jounen dan le Seyè. O non de Jezi. Amèn.